Salut tout moun, salut tout moun. Ok, jodi an la, se jou ofisyèl kote ke nou lanse bootcamp ke m te pale de nou, ok, tout dènye videyo m toujou ap pale de sa. Ok, donk, jan ke m te di an, se ap yon bootcamp, se ap yon fòmasyon peyan, ok, donk, men, l ap vo lapèn. Poukisa? Paske n ap fokis anpil sou pwojè. Nou pa pral twò kòmsi ap pati sou baz kòmsi bon, nou pral aprann fondamantal sa, answit pou n fè sa, pou n fè sa. Paske jan ke n ap fè li, se ke tout nosyon de baz yo ap sou chanèl la. Ok? Tout nosyon de baz yo nèt ap sou chanèl la. Epi pwojè nou pral bati yo anndan fòmasyon peyan. Ok? Fòmasyon peyan ap fèt sou Google Classroom. E ke nan deskripsyon videyo sa, n ap jwenn yon link ki se link kominote Telegram. N ap just tape sou link lan, e l ap voye dirèkteman sou gwoup la. Epi vwala, sou gwoup la, w ap kapab poze kesyon, mande enfòmasyon, epi n ap kapab ba w kòman pou fè pou entegre tout sa. Men pandan videyo sa tou, m ap ba w majorite detay yo, ok? Te ka di, link Telegram nan ap pèmèt ou kòmsi ou enskri, epi pou ou kapab rantre nan demach yo. Men tout sa w ap bezwen kòm detay, n ap tou ba w l nan videyo sa la. Ok? Donk, la premyè choz se ke bootcamp lan l ap baze sou pwojè. Sa ke n vle di pa la, pwojè ap dispatche an plizyè tip de pwojè tou. Ok? N ap gen pwojè front-end, n ap gen pwojè back-end. Pwojè front-end an li menm l ap gen, l ap distribiye an 3 kategori. W ap gen youn k ap, w ap gen de seri de pwojè k ap baze sou pure HTML avèk CSS. Ok, jan ke n ap gade la. Pure HTML avèk CSS. Okontrè, premye pwojè nou, e sou sa l ap fèt. Ou pral wè tou, pakèt bagay w kapab fè avèk CSS, animasyon, tranzisyon, n ale pi lwen toujou. Answit, kounye a, nou pral gen yon pwojè tou ki pral baze sou JavaScript tou. Alò, pou fè pwojè JavaScript la, fòk ou te deja gen HTML avèk CSS. Men avantaj ki genyen, se ke nan nenpòt nivo w ta ye, w ap kapab kòmanse bati pwojè nan bootcamp lan. Poukisa? Alò, nou te di m di bootcamp, an reyalite, si m te ka jwenn yon lòt non pou m ba li, m pa t ap rele l bootcamp, paske poukisa? E pa kòmsi nou kòmanse jodi a la, n di konsa l ap dire 4, 4, 5, 6, 7 mwa. Non. Li ap yon fòmasyon a kontinite. Donk, l ap yon fòmasyon a baz de souskripsyon. Sa vle di, lè w enskri, ou peye yon frè, se pou yon kantite tan. Ok? Premye frè ke w ap bay la, lè w antre, w ap gen aksè avèk fòmasyon an pandan 1 an. Men pandan 1 an sa, w ap gentan fè yon pakèt, pakèt bagay. Ok? Donk, premye pwojè a ap bati avèk sèlman HTML avèk CSS. N ap sezi wè tout bagay n ap ka fè avèk sèlman sa. Sa vle di, si w se yon moun ki te gentan pran nosyon de baz HTML avèk CSS sou chanèl la, w ap an mezi pou bati premye pwojè a. Ki se yon trè bèl pwojè. Answit, nou pral gen pwojè nou pral fè tou avèk JavaScript. La sa, nou pral konbine. Nou pral konbine tout sa ke nou te konnen pou nou bagay. But, anvan menm nou antre nan kesyon pwojè JavaScript, sa ke nou pral fè, nou pral genyen pou nou aprann front-end framework sa yo, tankou Bootstrap, Tailwind CSS, ok, epi Materialize. Ok? N ap gen pou nou aprann front-end framework sa yo ki baze sou CSS, ok? Yo gen ti JavaScript ladan, men nou p ap menm manyen kòd JavaScript yo, paske se klas nou pral antre, et cetera. L ap pèmèt nou pati pi vit. Poukisa? Se paske lè nou pral bati pwojè JavaScript yo, nou p ap twò gen tan pou n ap kòmsi ap itilize pure CSS la pou n ap style element, et cetera, pou n ap voye, pou n ap santre, pou n ap kreye grid, ek bagay sa. Donk, nou oblije gen tan konnen ansanm de framework sa, paske chak ti pwojè ke n ap fè, n ap chwazi yon framework jis pou n kapab kreye divèsite a. Swa n chwazi Bootstrap, Tailwind, oubyen Materialize. Ok? Donk, twazyèm pati a li menm nan sa ke l ap ye, n ap gen pwojè k ap baze sou React. Rezon ki fè nou fè l an twazyèm, se paske pou kapab bati pwojè React dabò, fò te gentan gen yon baz HTML deja, paske React gen sa, gen yon sentaks li itilize ki rele JSX, ki se yon konbinezon de JavaScript e HTML. Se vèsyon pa yo menm ki rele JSX, ok, se fason pa yo menm yo jere sa. Donk, fò, pou kapab konprann JSX byen, fò te gentan konprann HTML, fò te gentan konprann jan l fonksyone, e de menm tou JavaScript. E React tou, ki se yon library ki chita sou, ki fèt avèk JavaScript, donk fòk ou konn JavaScript pou kapab kode an React. Ok, answit kounye a la, sa k fè kounye a la, lè n rive la a, nou pral sanse kòmsi bezwen, nou pral bezwen pou n te gentan konn deja 3 framework CSS la. Se paske pandan n ap bati pwojè React yo, nou pa pral twò chita ankò ap pede itilize CSS a goch a dwat. Se vre si n ap gon ti customization n ap fè, nou ka itilize yon ti CSS, men a 95%, oubyen pou n pa di menm 98%, se CSS frameworks n ap itilize pou n kapab stile pwojè nou. Poukisa? Paske React pou tèt pa l, li gen nivo de konpleksite pa li, nou p ap twò chita nan detay sa yo. Donk, Donk se nan sans sa n ap bat, se konsa n ap pati. Men sa m vle nou note se ke bootcamp la ap bati sou, ap chita sou pwojè. 100% pwojè, nou p ap twò rete nan nosyon de baz paske tout nosyon de baz yo ap sou chanèl la. Deja, nou gentan gen nosyon de baz sou HTML, nou gentan gen sou CSS, e nou gen yon bòn pati sou JavaScript ki n ap kontinye mete. Jiska mentnan la gen videyo k ap vini toujou. Sa siyifi ke ou p ap gen pwoblèm. E anvan menm chak sa n ap pran, anvan menm ou te gentan bati pwojè sou Bootstrap, w ap te gentan gen jwenn nosyon de baz la k ap tann ou deja sou chanèl la. De menm tou pou Tailwind CSS, de menm tou pou Materialize. Ok? De menm tou pou React tou, nosyon de baz React ap sou chanèl la tou. Yo poko la sèt, men se vanse n ap vanse etap pa etap. Pou le moman, ou gen nosyon de baz HTML, CSS e JavaScript sou chanèl la. E JavaScript la jiska mentnan, se kontinye n ap kontinye. Men premye pwojè a, yon moun ki gentan konn HTML li avèk CSS li, li kapab bati l. E letan kounye a la pou bati pwojè sa, w ap te gentan jwenn yon lòt pwojè k ap tann ou deja. Ok, etc. Nou konprann? E pou n pati kounye a la nan backend lan li menm. Backend lan li menm, sa ki enteresan ladan se ke n ap itilize Node.js. Ok, si w pa konn Node.js, pa enkyete w, sa n kapab di an rezime se ke Node.js se yon JavaScript runtime ki pèmèt ou pilote JavaScript an backend. Sa siyifi ke avèk sèlman JavaScript, ou kapab fè, ou ka fè yon sit web konplè, san w pa bezwen okenn langaj sèvè ankò. Avèk sèlman Node.js, avèk sèlman JavaScript, ou kapab bati yon pwojè konplè. Ok, yon full stack web application avèk sèlman langaj ki rele JavaScript. Poukisa? Gras avèk Node.js ki se yon JavaScript runtime ki pèmèt ou pilote JavaScript kote sèvè, donk ou kapab bati nenpòt kèl tip de sit web avèk Node.js. Epi, gras langaj sa ki rele JavaScript. Ou pa bezwen okenn langaj backend tankou PHP, oubyen lòt ankò, or Python, etc. Ok? Donk sa vle di la, l ap gentan fasilite nou. Ou pa gen anyen ou pral aprann de nouvo, se toujou menm sentaks yo, sof ke gen selon tèl tèl framework, men kijan w ap fè sa, men kijan, men kijan, men kijan w ap fè sa. Nou konprann? Donk Node.js se runtime nan, Express li menm nan, se framework server ke n ap itilize toujou nan backend ke n ap gen pou n aprann tou. Answit, n ap itilize MongoDB ki se yon baz de done, ok? Li menm li se yon baz de done ki se yon NoSQL, sa vle di li pa yon baz de done SQL, se si ke ou ka stoke dèyè l relational database sou li, men pa defo li se yon NoSQL database, ok? Syntax schema l se JSON, ok? E answit tou li gen yon BSON, w ap konprann sa pi byen, ki pèmèt ou stoke plis tip de done toujou, ok? Donk se sa ke n ap gen pou n aprann nan back-end. Men sa m vle n konnen se ke tout nosyon de baz, ke swa ke nosyon de baz sou Node.js, nosyon de baz sou Express, nosyon de baz sou MongoDB, tout nèt ap sou chanèl YouTube la nèt. Sèlman sa n ap gen pou n fè, se kreye pwojè yo sèlman. Se pwojè nou pral bati anndan fòmasyon sa. Nou konprann? Epi kounye a la, alafen, se ke nou pral itilize tout ansanm de, ok, ansanm de konesans sa yo pou nou fè, pou nou bati yon full stack web application. E pa yon sèl, men plizyè. N ap itilize MongoDB, n ap itilize Express, n ap itilize React, epi n ap itilize Node.js li menm k ap pèmèt ke nou bati pwojè full stack nou nòmal. Depi w kapab metrize sa yo trè byen, m garanti nou n ap ka bati anpil, anpil bagay ansanm. Ok, e se sa k fè nou di konsa nou pa pral limite nou avèk yon grenn de pwojè. Se yon fòmasyon a kontinite. W ap sèlman peye yon frè chak 6 mwa oubyen chak 1 an. Li trè mizerab. Trè, trè, trè mizerab. Pou moman m ap pale avè nou la, li sèlman 3000 goud. Alò, se si ke li pral ogmante pi devan. Men avantaj ou gen si w te antre a 3000 goud, w ap fè yon bon tan ap peye 3000 goud la. Donk, afòs ke bootcamp sa tou l ap pran valè, se si ke l ap monte. Donk, pwofite enskri depi kounya pou w pa pèdi okazyon sa. Ok? Donk, e nou gen yon pakèt bagay pou nou aprann. Okontrè la, m pral pwofite prezante nou premye pwojè a la, trè vit. Ok, pou nou kapab gon ide omwen kisa nou pral fè. Ki se premye pwojè nou pral bati, se ti pwojè pou nou chofe nou. Donk, ansanm la, m pral pwofite montre nou l la. Ok, guys, donk sa se premye pwojè ke nou pral sanse bati a la. Jan n ap gade li, se yon konpayi de touris, yon konpayi touristik ki pèmèt kòmsi moun fè touris, al dekouvri de kote ki trè elwanye, etc. Ok, donk, li pa yon platfòm konplè. Poukisa? Paske nou fè l avèk sèlman HTML e CSS. Men nou fè li, se pou pèmèt ke w devlope kapasite w plis toujou an CSS. Ok? Donk, si n ap fè yon ti navige la, n ap wè ke nou gen landing page la, ki genyen gran tit la. Ok, nou gen logo sa. Epi ansanm tou logo sa a, e m pral montre nou kote ke m te fè li, ok. Nou kapab itilize platfòm sa tou pou nou fè logo nou. Si n pa gran graphic designer, tankou mwen m pa yon graphic designer, donk m ap montre nou kote nou kapab gen yon logo byen vit pou nou mete sou website nou. Ok, donk m ap montre nou tout sa nou bezwen nèt si n ap bati yon ti startup la, n ap lanse yon startup, bagay sa yo. Ok, donk nou gen ti animasyon sa la avèk bouton an la, ok. Epi n ap desann, epi la, nou rive la, nou gen pati k ap pale de platfòm nan, e de konpayi an, pi presizeman. Nou gen bouton sa, toujou n ap gade bouton yo, si an se se prèske menm tip de animasyon yo genyen. Ok, sa enpòtan anpil lè w ap bati yon website pou tout sa w ap fè marye. Ou pa ka gen yon animasyon la, e lè w al lòt kote l gen yon lòt fòm, sitou si se nan menm eleman ankò, eksetera. Fòk koulè yo marye, eksetera. Epi lè n rive la tou n ap gade nou gen ti galri dimaj sa la ki trè nòmal. Ok, tout sa n ap gade la yo fèt avèk CSS, pa gen okenn liy kòd JavaScript la. Ou konn sèl liy kòd JavaScript ki genyen m pral montre nou. Se jis nan footer a li ye, nou n ap gen pou nou wè l. La nou genyen sa yo tou k ap pale ansanm de bagay nou kapab fè, ok, explorer le monde, trouver votre chemin, aventure inoubliable, une vie plus cool. Sa yo n ap wè se tèks lorem ipsum mete. Nou menm nou kapab itilize template sa, si nou gen yon kliyan la la, avèk sèlman sa n ap aprann la, n ap ka gentan bati yon website pou yon kliyan. Yon kliyan ki genyen yon konpayi la konsa, li pa bezwen twòp bagay la jis pou l kapab prezante konpayi an la avèk yon fòm pou kontakte epi baton. Ou pa bezwen twòp bagay non. Ok? Epi la n ap gade l gen ti animasyon sa lè w pase souri a sou li. Ok, n ap gade jan sa yo la yo bouje, eksetera. Tout sa yo nèt fèt avèk CSS. N ap gade bouton meni an la, gade jan li rete, li rete la, li pa bouje. Menm lè m monte, m desann, bouton meni an toujou rete la. E si m ta tape sou li, waw, nou wè bèl animasyon ki fèt. Tout sa yo avèk CSS, pa gen okenn liy kòd JavaScript ki pèmèt sa fèt. CSS sèlman. Ok, nou wè li bèl animasyon sa yo. Ok, se avèk CSS ke n ap fè li. Epi tou lè n ap desann la toujou, ok. E nou pral nan pati sa, trè enteresan toujou. Kote ke n ap kòmsi moutre moun yo package, nou prezante moun yo tout package ki pi popilè yo. Ok, nou prezante moun yo premye package kote ke bon, nou pral vizite zòn plaj avè yo, eksetera. Ok, nou di bon, avanti ap dire 3 jou, tout bagay sa. Men sa ki enteresan, ann fokis sou design lan. N ap gade jan n fè bèl koulè sa. Si n ap gade imaj sa yo la, n ap panse se bagay m fè nan Photoshop. Non, avèk CSS sèlman, mwen blend imaj la avèk koulè. Kòmsi mwen modifye imaj la. Nou pral aprann fè tout sa yo nèt. N ap wè ke lè m pase curseur la sou kat la, nou wè jan l vire, li flip. Nou wè li? Wè li? Nou pral aprann fè tout sa yo nèt avèk CSS. Nou ka wè la, deja n ap wè son pwojè, jan n ap gade l la, son pwojè ki pran ti tan. Li te pran ti tan pou m te bati l, donk ansanm nou pral aprann fè li, ok? Bouton yo trè marye toujou. N ap wè tout kote m rive, m toujou still gen aksè avèk menu m. Ou wè li? E lè m tape menu an tou, l ap toujou voye m nan nenpòt pati nan website la. Nou wè li? Ok, nou wè ti siy sa tou jan l chanje lè m tape sou hamburger menu an. Tout sa nèt se avèk CSS, pa gen okenn liy kòd JavaScript la. Ok, nou wè li? Gen anpil bagay nou ta pral fè la, petèt nou te gen dwa panse, ah, JavaScript pou m itilize. Non, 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 non. Avèk CSS ou ka fè sa. Ok, nou wè li? Ok, donk la ankò, lè n rive la ankò, nou gen kliyan tou k ap temwanye jan ke yo satisfè de sèvis la tou. Ok, n ap gade lè n pase curseur la toujou sou kat la, jan ke l fè sa la, avèk CSS, wi, nou pral aprann fè tout sa yo nèt. Nou wè li? Ankò la, tout sa yo nèt. La tou nou gen fòm sa la ki gon ti validasyon sou li. M gen dwa kòmanse make non m la. Ok, ann make CG Educa la. N ap make CG Educa. Ok. Epi lè n rive la kounye a, n ap wè ke lè n ap ekri email la, nou kòmanse ekri email la. Email la poko bon. Imedyatman ou mete a komèsyal la, li poko bon toujou. La l moutre vè. Depi email la pa bon, li wouj. Kan l kòmanse santi se sentaks email w ap ekri, li mete l vè. Paske email pa defo toujou gen a komèsyal la. Nou konprann? Epi la, nou genyen e bouton sa toujou la. Ok? N ap gade tout kote n vire, nou toujou gen aksè avèk bouton an. Nou wè li? Epi la nan footer a nou genyen ikon rezo sosyo konpayi an. Nou gen Instagram la, lè n pase curseur a sou li, nou wè jan li trè nòmal la, ok. Ok, nou vin gen sa la tou. Men, sa poko anyen paske website la li responsive. Sa nou antann pa la, n ap fèmen PowerPoint sa la. Ok. Si n ap gade la, n ap fèmen sa la, n ap gade, n ap wè ke se yon. Ok. Ok, n ap gad la, n ap wè se yon website ki trè responsive, ki nòmal pou nenpòt gwosè ekran an. Ok, nou pral gon bagay ki pi enteresan nou pral fè tou, se ke nou pral moutre w kòman li ye e sou telefòn tou. Pou nou fè sa, n ap tape sou ikon sa ke n ap gad la, se yon ekstansyon ke m itilize sou Google Chrome. M pral moutre nou kòman pou fè tout sa nèt. Lè m tape sou li, li afiche, li fè similasyon sou telefòn pou mwen. N ap gad jan l parèt la sou Galaxy S20, ok, m kwè se S20, ok, nou wè jan l trè nòmal la, ok, trè nice, ok, se konsa l ap parèt sou telefòn, ok, li trè nòmal la. Si n ap fè l tou pou l parèt la tou sou iPhone 12 Pro Max, si n ap fè ti similasyon la ankò, ou wè, tout bagay trè nòmal, ok, trè responsive, tout bagay byen fèt. Èske nou konprann la? E, donk sa vle di ke nou gen travay pou nou fè la, nou gen anpil travay pou nou fè. Sa la, m garanti nou, se bagay, e, nou gen anpil kòd ki pral tape la, men m garanti nou tou, n ap renmen sa, paske deja nou wè se yon pwojè ki trè anbisye, e nou te kapab fè plis toujou, e paske m pa vle pwojè a gen twòp bagay ladan l, m rive la, m di, ok, bon, m fè yon kanpe la. E nou konprann, li parèt trè byen tou sou tablèt. Ann di pa egzanp la, iPad mini yo. Wè jan l parèt sou iPad mini, ok. Ok, si w gen iPad la, si kliyan w lan gen iPad tou, la li ta renmen gade sou iPad li. Konprann, li, sit web nou toujou responsive sou whatever device li ta ye a, ok, iPad Air tou, konprann, tout whatever device nou ta rale a la, website nou trè responsive. Tout bagay sa. Ok, n ap wè talè a la, nou sot tonbe la sou kòd sous la la talè a la. Paske konpayi an rele Discover. Ok, e n ap rantre toujou. E nou pral gade la pou iPod, iPad. Plizyè tip de iPad la, nou gen pakèt la. Galaxy Tab 7 tou, yon pakèt. Donk, an rezime, website nou nòmal. Ok, donk, n ap fèmen la. Donk, an rezime, se sa ke nou pral bati la. Donk, e pwofite, tape sou link ki nan deskripsyon videyo sa, epi pou kapab enskri, ok? Se pa chè, se sèlman 3000 goud. Donk, m ban nou tout detay pou m ban nou la, pwofite pou nou antre anndan bootcamp la, paske m ap tann nou tout, paske ansanm la nou pral, n ap fè kominote a rive pi lwen. Epi fè zanmi w enskri nan bootcamp lan tou, ok? M konnen m chaje lè syans enfòmatik la. Donk, fè kondisip nou enskri epi pou nou kapab gon bèl kominote kote ke n ap aprann bati pwojè ansanm. Ok, donk, e an rezime se sa, epi m ap tann nou, ok? Tape nan link ki anba videyo a pou nou antre sou kominote Telegram nan, epi n ap kapab enskri. Frè a se sèlman 3000 goud. Premye 3000 goud sa w bay la, w ap gen aksè avèk platfòm nan pandan 1 an. Ok, kou a ap fèt sou Google Classroom, sa vle di l ap fèt an liy, nou p ap gen pwoblèm ditou. Epi apre sa, kounye a la, apre 1 an, chak 6 mwa, n ap peye 3000 goud. Men li pa pwoblèm paske n ap tèlman te gentan gen bagay k ap tann nou, 3000 goud la p ap vle di anyen. Imajine n 3000 goud pou tout bagay sa, alòske nan inivèsite n ap peye l pi chè toujou e k pa menm ban n tout detay sa. So guys, m ale, e m ap tann nou anndan kominote Telegram nan. See you next.